yon ansanm de antite anndan enstitisyon sa ki rele KNVA a. E jodi a n ap manje, bwè avèk mesye dam ofisyan nou yo. Ofisyan KNVA yo, se moun sa yo ki fè tout seremoni ofisyèl KNVA ap fè. Donk yo menm yo gen patisipasyon pa yo, yo jwe nan enstitisyon an. E jodi a tou, nou tou fè dè remiz dè plak donè avèk dè moun nou merite ke, ki merite l e ki akonpanye KNVA. E gen dè gwètòde, ane sa a, nou chwazi bay yon gwètòde yon plak donè emerit. Se paske nou estime ke gwètòde sa a, pou ane sa a, se li menm ki bay plis randman e se gwètòde Sid la. Se sa k fè nou remèt li plak donè a. Men aktivite sa tou antre nan yon kad nesans KNVA, paske KNVA se 2 janvye ki dat de nesans KNVA. Donk, 2 janvye, nou toujou konn manje ansanm, nou toujou konn bwè ansanm, men medam yo, nou toujou konn fè yon bagay pou yo aprè. Men ane sa a, w ap gade, w ap wè reprezantan Anperè dèzanperè a la, w ap wè Gran Sè Vitorya a la. Donk, nou fè yon sèl seremoni ane sa a, kote gran sèvitè a avèk sosyete sekrèt yo chita ansanm pou nou manje ansanm, bwè ansanm, epi pale de pèspektiv pou KNVA pou lane 2023 a. Pandan gran sèvitè a mouri a, se nanm KNVA k ale la a. Donk, jodi a mwen monte la a, se paske mwen te gen yon trening avèk gran sèvitè a, paske mwen menm m te administratè l. Kòm mwen menm mwen te administratè l, anben pakont, ou kapab wè gen kèk bagay k ap mache. Paske mwen menm mwen te administratè l. Men si m pa t administratè l, se vini mwen te vini anndan estrikti a, li t ap kanpe nèt. Paske se nanm nan ki sanse ale la. Donk, pliske se nanm nan, w ap wè timoun nan p ap ka mache. Donk, ou wè kounye a nou menm, nou gonfle ponyèt nou avèk eksperyans nou te pran nan men l, avèk tout sa n te veki bò kote li, enben, n ap goumen pou n fè KNVA avanse. Sa montre w ke jodi a, KNVA pa kanpe. M p ap leve pye dwat mwen pou konseye jiridik ak politik mwen pa bò kote m antanke gran sèvitè. Paske nou sot konstate la a, yo rache 5 vodouyizan nan Petyonvil. Yo rantre anndan yon djèvò, yo bay plizyè moun bal. Anben, nou menm KNVA, nou pa chome. Depi le menm jou, nou fè konferans de près, nou, avoka nou ap fè prepare rekèt, fè rekèt li pou nou mande otorite peyi a jistis. Poukisa se toujou vodouyizan yo, yo fikse? Anben, nou menm onivo KNVA, nou onivo vodou a, nou viktim menm jan ak tout moun anndan sosyete a. E kipizè, kipizè, yo vle pran dra a ki sou pye yo a, ki sou pye yo a, voye sou pye nou. Paske yo di se nou k bay bandi pwen. Pandan y ap di nou bay bandi pwen, epi y ap tiye nou. Bon, si m bay bandi an pwen, poukisa bandi an mwen l touye ankò? Donk sa vle di ke se pou montre w ke se nou menm yo vle toujou atake a. Men kòm nou menm nan vodou a, nou konnen sa kòman yo demele trip, anben n ap fouye men nou nan manmèl la pou n ka demele trip la, nou menm pou nou ka sòti ladann paske nou menm nou se vodouyizan nou ye. Oke? Paske nou pa gen okenn moun ki ka fè nou monte kokoye a soulye. Paske nou konn kokoye pa monte a soulye. Ayibobo pou ou frè m.